Bon, mwen kontan salye w maten an. M salye peyi an, m salye pèp ayisyen an. Pèp ayisyen, jodi an, se jou pou nou pran desten nou an men. Pèp ayisyen, jodi a se yon dat ki make listwa. Men se yon dat ankò ki pral remake listwa pa rapò sitiyasyon nou twouve nou ladan l. Nou pa gen lòt chwa, pèp ayisyen, ke nou tout, nou ini nou maten an pou n make listwa, pou n sove lavi nou, lavi pitit nou. Pèp ayisyen, pa okipe Jovenel Moïse, pa okipe Ceant ki pran yon seri de mezi dosterite. Dayè, yo te pran yo deja. E li twò ta pou yo pran desizyon sa yo tou. Yo mal pran yo. Lè n gade sa k t ap fèt nan televizyon an dirèk anndan Palè Nasyonal, se manti y ap ban nou. Lè yo di yo pran mezi dosterite, se pa an aval pou yo te pran l non. Se pa konsekans yo pou y ap chèche rezoud non, men se koz yo. Si yo t ap rezoud yo, se nan bidjè yo ta pral fè yon bidjè rektifikasyon. Pèp ayisyen, moun sa yo se mantè, se koken. Maten an, nou lanse yon apèl pou tout peyi an. M pa bezwen konnen ki koulè w. Sè ke nou tout an danje. Dola ap monte, gen de kote l gentan 85 goud. Enflasyon. Maten an, ke w enjenyè, ke w medsen, ke w agwonòm, ke w sosyològ, ke w ekonomis, ke w tout, ou gen tout kalifikasyon, ke w moun nan geto, ke w peyizan, ke w ti machann, ke w moun nan seksyon kominal, ke w fanm tankou gason, nou tout nou an danje. Pou n sove tèt nou, ann kite divizyon pou nou pran wout lari an, pou n al rele anmwe, pou n fini avèk dosye Jovenel Moïse lan. Si n pa fè sa, pèp ayisyen, nan kèlke jou ankò, se zèb nou pral manje. Mesye boujwa yo, se pa vle m vle wè mal pou nou non, men nou menm tou nou an danje. Ke tout moun ini anndan peyi an pou n fin avèk dosye Jovenel Moïse lan. Erezman, nou kòmanse di felisitasyon pèp ayisyen. Lè m ap gade sa k ap pase Okap depi yèswa, lè m ap gade sa k ap pase Okay depi yè apremidi, lè m ap gade sa k ap pase Jakmèl ki bloke pandan 2 semèn, Mibalè bloke, Lwès lan, anpil kote kòmanse bloke. Maten an, on moun ki pa ka deplase, mete bout bwa devan kay ou. Men, tout moun ki gen fòs, ki gen kouraj, ki gen san pitit Desalin nan lakay yo, nou tout pran lari an pou n al pouse revandikasyon nou, pou n fin avèk dosye Jovenel Moïse lan. Manifestasyon sa ki pral kòmanse nan pye papa Desalin sou Channmas lan. Nou deja notifye lapolis tout bagay. Nou pral gen yon sant de mobilizasyon tou nan Kafou Peyan, nan Belè. N ap pase pran moun douvan Sen Jan Bosko. Pou la premyè fwa, nou gen yon sit nan 3 me pou n resevwa moun Site Solèy yo, moun tou k ap soti nan zòn Kwadèboukè, Laplèn, e an menm tan tou, a pral gen yon gwo sit kote moun pral kanpe nan Kafou Ayewopò, n ap gen yon mobil la pou n monte Petyonvil, pou n ranmase moun Dèlma, pou n al jwenn avèk gwoup Petyonvil lan, e pou n kase desann sou Boudon, e pou n al bout douvan Palè Nasyonal, e pou n al fè tout tan nou douvan Palè Nasyonal pandan 1 jou, pandan 2 jou, pandan 3 jou, jiskaske Jovenel Moïse retire kò l. Aprè manifestasyon yo, pa anwo, pa anba, pou n fini avèk dosye Jovenel Moïse la. Mèsi anpil, senatè. Rele moun pa w ki an Ayiti pou mande yo mobilize, paske pa gen avni pou nou avèk pouvwa sa a ki an plas la. Mèsi anpil, senatè Moïse Jean Charles. Mil mèsi, voilà. Pierre Dieuseul, mil mèsi, Pierre Renel. Voilà, Moïse Jean Charles, youn nan dirijan politik nan opozisyon. Prezidan repiblik la gen demisyon volontè oubyen angaje yon dyalòg sensè pou negosye demisyon l epi mete li disponib pou reponn kesyon lajistis pou enplikasyon l nan dosye Petro Caribe a, daprè òganizasyon pèp k ap lite yo, OPL. Si chèf leta a pa pran desizyon sa san pèdi tan, presyon popilè a ap fòse li deside, daprè ansyen senatè Edgar Leblanc Fils, kòdonatè kominikasyon OPL la. Yon lòt kote, Danio Cyriaque fè konnen pati a sipòte jounen manifestasyon 7 fevriye a nan Pòtoprens. Yonn aprè lòt, Edgar Leblanc Fils ak Danio Cyriaque nan mikwo Regina Remy. An nou vini sou deklarasyon dirijan OPL yo. Ban nou al pale avèk DG ministè enteryè lan, Fednel Monchéry, ki an dirèk ak nou. Bonjou. Bonjou Pierre Renel, bonjou tout moun ki nan studio Radio Caraïbes maten an, k ap fè yon travay ekstrèmeman enpòtan nan peyi Dayiti. E maten an, m pwofite okazyon sa a pou n reyitere angajman ke nou pran pou n travay, pou n rive retire peyi a nan sitiyasyon difisil ke li ye. E di menm kou ke m felisite tout militan, tout dirijan ki te pran angajman yo, tankou Edgar Joie, Yvon Bonhomme, pou yo defann enterè peyi an. E nou voye yon gwo kout chapo ba gouvènman an ki pran angajman, ki mete an plas yon rezolisyon pou rive kwape sitiyasyon katastwofik sa a ke anpil nèg bezwen konstwi anndan peyi sa a. E maten an la, n anonse tout moun ke peyi an pa an grèv, peyi a pa an gè, peyi a pa gen konje e tout moun dwe vake a okipasyon yo. E nou felisite lapolis ki fè yon travay enòm depi yè swa. E nou menm nou swiv, nou gade, nou wè kòman bagay yo ye, e nou felisite lapolis e nou mande tout moun pran angajman yo pou yo soti ale nan okipasyon yo. Se dwa yon moun pou l manifeste, men yo echwe yè swa a. Plan yo se te boule, kraze, tiye, detwi, lage lwil, lage kabi sou wout pou fè moun fè aksidan. Erezman lapolis te vijilan, erezman moun nan peyi, anpil otorite nan peyi an o nivo lapolis te pran dè mezi pou anpeche bagay sa fèt, e n ap kontinye sipòte pwogram prezidan Jovenel atravè 10 depatman, an depi de tout difikilte, pwoblèm ke n ap andire, men nou kwè ke n ap kondwi peyi a a bon pò e pou n retire peyi a nan sitiyasyon sa. Gen anpil nèg k ap bezwen kontwole espas anndan pouvwa, se pou yo al fè dezòd. Yo te gen pouvwa nan men yo deja. Yo kraze, yo boule, yo tiye. Yo rache, yo detwi, yo gen plan pou yo fèt boule, yo di sa nan radyo, pou yo lage lwil pou moun fè aksidan. Donk, èske w kapab pran yon peyi, ou kapab pran yon peyi pou lage l nan men moun sa k ap di, al nan twalèt, al nan pisin, al benyen, al boule bagay moun? Non. Pierre Renel, jodi a la, nou di ke demokrasi k ap konstwi an, sitiyasyon peyi a ye la a, se anpil sitiyasyon an difisil vrèman, men se yon konstriksyon de tout echèk, erè ke anpil gouvènman ki te pase mete anbago, te detwi, te vann tout byen peyi an, te likide peyi an, e lòske yo te gen pouvwa nan men yo, men jodi a la a, yo tout inosan, yo tout, e yo, y ap fè pou yo kache, men nou di jodi a la, popilasyon an, yè swa a, ekip nèg ki te bezwen boule peyi a, yo echwe, e nou mande tout moun pou n pote solidarite a prezidan peyi an k ap travay pou l met peyi a sou ray devlòpman, an depi de tout difikilte. Gouvènman Céant Moïse la, nou menm nou di ke n ap sipòte e nou mande, nou fè yon apèl bay tout kowòdinasyon òganizasyon sosyal, pa fè dezòd, pa kouri pou yo, pa kouri sou yo. Donk sa se mo dòd la, n ap rete mobilize. Mèsi, a la pwochèn. Direktè jeneral, avan w ale, donk sa fè lontan n pa t tande w, ou te fè yon silans, kisa k te eksplike rekil sa a? Non men nou pa t tande w. Non, nou toujou la. Ah, ok. Ya, nou toujou la, n ap travay. Dakò. Men mèsi anpil, Fednel, moncheri. Toutalè, n ap prale nan vil pwovens yo, men ban nou al koute deklarasyon ansyen senatè Edgar Leblanc Fils e Daniel Cyriaque konsènan pozisyon OPL ki yo menm di se demisyon volontè oubyen prezidan li angaje yon dyalòg sensè pou negosye depa li. OPL kwè prezidan li menm, li dwe tire lè konsekans de bilan dezastre de jesyon li nan tèt Leta. Pou ke stabilite ta kapab gen chans repran plas nan peyi a, se yon dyalòg serye, yon dyalòg san tabou, kote tout pwoblèm peyi a kapab diskite sou tab la, enkontounab, ki pou ta pèmèt nou définir les contours de nouvèl oryantasyon politik, ekonomik, sosyal peyi a ta dwe genyen. Jodi a la, genyen 2 opsyon ki ofri a prezidan Jovenel Moïse. Prezidan Jovenel Moïse, pèsonèlman, li ta dwe manifeste li menm konpreyansyon l de sitiyasyon sosyo-politik eksploziv ki genyen la a, epi pou volontèman li pran desizyon li demisyone nan tèt Leta. Dezyèm opsyon ki genyen, se ke palman li menm, nan prerogativ konstitisyonèl li genyen pou l kapab anpeche tout debòdeman ensireksyonèl nan peyi a, ta dwe fòse prezidan bay demisyon. Se pa sa ki fèt, nou mèt atann se presyon tout fòs viv nan nasyon an, fòs popilè yo sitou, ki pral fòse prezidan demisyone, paske prezidan kout ke kout fòk li mete li disponib pou lajistis nan kad trètman dosye Petwo Karibe a. Alò, mobilizasyon sitwayen ak sitwayèn yo ki ape soufle fò la nan pèspektiv 7 fevriye a, se 2 mouvman ki ankourajab. OPL ankouraje yo. De pli an pli, sitiyasyon yo ap degrade. Men, yon eleman enpòtan nan aktyalite an, se transmisyon par la Cour supérieure des comptes de rapò sou fon Petro Caribe yo le 31 janvier au bureau du Sénat de la République. E nan rapò sa, Cour supérieure des comptes efektivman fè yon travay de kalite pòtan sou la peryòd de 2008 a 2016, a 2016, men tout an sachan ke entre 2016 et 2018, genyen des fonds de Petro-Caribe ki itilize, menm si pa genyen rezolisyon ki sòti. Toutfwa, La Cour supérieure des comptes, refleksyon nou nan OPL montre l ke prezidan li genyen le chwa. Li gen le chwa sou bòn analiz de sitiyasyon jeneral lan, ok, li menm pran la desizyon de donner sa démission, ok, et de préparer donc la sortie. Oubyen le tribunal, le parlement, ok, dans ses attributions constitutionnelles, pèmèt ke genyen mise en accusation, d'abord, en insistant pou ke prezidan ta konprann sa, puisque dans le rapport entre les deux pouvoirs politiques de l'État, ok, yon sitiyasyon jeneral ki ap degrade chak jou pi plis avèk risk d'explosion, ok, presyon lakou kapab fè ke, sou la baz de mobilizasyon ki deja ap amòse la, ok, ke prezidan li tande rezon, oubyen se la tentative de mise en accusation avec jugement au niveau du tribunal suprême ke Sena kapab konstitiye dans ce cas-là. Toutefois, nou swete e nou klè, nou di l ke les hautes autorités de l'État, yo genyen la lucidité suffisante pou konprann ke nou an sitiyasyon trè eksplosiv la e ke toute mauvaise gestion de cette situation kapab katastwofik pou le pays. Aprè OPL, nou pral rejwenn MOPOD, Mouvman Popilè Desalinyen, ki plede an favè enstalasyon yon prezidan otopwoklame nan tèt peyi an si Jovenel Moïse ta refize demisyone. MOPOD fè referans ak dènye desizyon prezidan chanm depite peyi Venezyela ki mete tèt li prezidan pwovizwa Venezyela nan plas Nicolas Maduro, yon desizyon pouvwa Jovenel Moïse lan te pataje, selon MOPOD ki mande tout manm li yo pou reponn prezan nan manifestasyon jodi a kont ekip ki sou pouvwa a, ki pwograme patikilyèman nan Pòtoprens, men Mouvman Popilè Desalinyen an mande tou tout antite nan opozisyon pou mete tèt yo ansanm yon fason pou fòse Jovenel Moïse kite pouvwa a. Jean Paul Lundy. Jodi a, nou lavèy 7 fevriye a, nou pwofite pou n lanse operasyon 3 M. Met men ansanm, mobilizasyon, manifestasyon, se sinifikasyon 3 M Jean André Victor ap pale a. Kòdonatè MOPOD la prezante yon tablo sonb sitiyasyon sosyo ekonomik peyi a. Mizè, ensekirite, daprè agwonòm lan, pwoblèm sa yo gen yon sèl koz, kòripsyon. Koripsyon fè n ap kriye, koripsyon mete ensekirite tout kote, koripsyon fè polisye ap tonbe, fè moun ap mouri nan lanmè, fè nèg pa ka manje, fè nèg pa ka peye kay. Koripsyon ki responsab tout bagay sa yo. Sitiyasyon malouk la ap kontinye, Jean André Victor kwè rejim an plas la pa kapab pote solisyon. Li pwopoze pou aplike yon fòmil daprè li ki ka rann lit kont rejim an plas la pi efikas. Jean André Victor adrese yon mesaj bay tout lòt pati ki nan opozisyon an. Mete men an se yon mesaj n ap voye patikilyèman pou opozisyon an, pou nou di yo, jodi a, lè a rive pou nou fè miz an komen resous yo pou n ka avanse nan batay la. Lòske nou gaye, sa kreye anpil pwoblèm. Nou fè kò nou tou piti pou n mande yo ankò yon fwa, fè depasman pou nou mete men de fason pou n fè lit la vanse. Pou fè lit la vanse, ansyen depite Serge Jean Louis kwè sa mande motivasyon, yon gwo mobilizasyon nan kan opozisyon an. Pou li menm, 50yèm lejislati a se yon desepsyon. MOPOD pwopoze nan sans sa pou l fè reyini sa l rele yon palman popilè. Se pral yon similasyon, men zak palman sa pral poze ap sinifikatif. Nan palman popilè a, diferan sikonskripsyon elektoral yo ann Ayiti ap reprezante. Ap genyen 30 senatè. Ap gen ouvèti nan Asanble Nasyonal, Chanm dè Depite pral travay sou ansanm de dosye. Ap genyen, si prezidan poko ale tou, ap gen la mise en accusation du président. Sena, nan palman popilè a, ap transfòme l an tribinal la haute cour de justice. MOPOD kanpe sou yon bit pwenn fè pa. Dirijan pati sa, se nan mobilizasyon yo kwè. Y ap reponn prezan nan manifestasyon k ap fèt jedi 7 fevriye a. Nou antre nan yon dinamik de mobilizasyon nasyonal jeneral. E demen 7 fevriye, tout peyi ap debou! Nan konba politik sa, MOPOD anvizaje aplike lòt estrateji. Pati a kwè dwe gen yon moun ki pwoklame tèt li prezidan, menm jan Juan Guaidó fè sa nan peyi Venezuela. Pou Jean André Victor, chèf leta a deja louvri pòt pou sa. Lòske prezidan Jovenel li rekonèt prezidan otopwoklame Venezuela nan kondisyon ke yo fè l la, ebyen bò isi pa gen rezon pou n pa mete an plas yon gouvènman sove pèp. Sa vle di ke si li menm li ka fè sa pou Venezuela, fò l kòmanse bay egzanp lakay li. Pati ak òganizasyon ki nan opozisyon an anonse mobilizasyon ap reprann 7 fevriye a. Divès Pòtoprensyen gen kè yo k ap sote, yo krenn pou pa gen sèn vyolans nan kapital la. Opozisyon an atann li, popilasyon an ap desann an mas sou beton an jedi 7 fevriye a. Jean Paul Lundi, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jean Paul. Lundi, direksyon ba Latibonit lan, presizeman Senmak, pou n al retwouve Frantz Augustin pou yon ide de sitiyasyon nan Senmak. Frantz, bonjou.